gen ou ansem de anse parlman tètou ki evite douvan pa ke potoprens. Tòkou, Garcia Delva, Hervé Lénine Foucan, tòkou Joseph Lambert, Nenel Kassi, Willow Joseph, se pa mi moun ki implike nan de skandal de korupsyon nan onze rapor ke UNCC te soumet bay otorite judisyayou. Mwen kon baka ki important e pil ke mwen kan fèmè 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 fèm Question assassinat président Jovenel Moïse. Non. Mm -hmm. Moi, je cité, Radio Télé Métronome, côté que Métronome te dit que, ou ensemble de monde, que juge Walter et Saint Voltaire qui instruit de cet assassinat président Jovenel Moïse, non, li éviter pendant toute semaine. Non. Par exemple, mm -hmm. vous mm -hmm. le jour le 27 novembre, T'es question de invité et. an se sekretè genèral konsey der minisyon ki se Renal Luberis, Luberis e hum. pou ma 18 novem li evite an sèl konseyèr prezident ki se Esther Antoine mwen te sitèl konsa e pou mèkredi 29 et Edner Gonzagde, an sèl minisyon teriyè a kolektivite teritorial yo et mwen kwen pou premier desam konseyèr ten de Jean Guay gen Arino Destino gen an sèm de moun ke mwen mou te li a travera diotele metronom evitasyon Mais ça qui attire attention dans le dossier, ça. Mm -hmm. Malgade sur compte X, Renaluberis, ensemble avec Esther Antoine, il n'y a pas informé directement par autorité judiciaire yo, de l'invitation. Ça, c'est à travers les réseaux sociaux, c'est à travers les médias en ligne, il yeah. que. Yo, et y a invité, soit pour 27 ou dimanche pour 28. Et il a même critiqué de médias comme tant métronome, ou moi il oh. a même critiqué la presse. Il a dit que qui prend place à la justice, qui a fait travail justice là. Mais moi-même, moi dis, c'est moi, moins. Problème, non. C'est vrai que la presse qui doit Et qui est problème, ça par rapport avec, en plus, froid que presse a prend place à la justice là. Mais oh. moi dit dis, si tu as fait un faille, la question invitation qui t'a dû faire de façon formelle de la justice avait avec, avec Mounsayo, bon c'est que invitation il t'a dû ajouter soit cabinet avocat Mounsayo, ou dis moi directement mais les que mal encore moins lisse sous compte x renal luberis je dis comme ça clairement il ça veut dire que okay, la vive dans département centre pays d'haïti je ne peux pas dire comme ça. Raison insécurité qui est à l'école, en bas de mon cabrit, les gens mettent la vie en jeu, sécurité, pour les déplacer, pour les répondre à la question juge là. Bien que l'évitation e ne soit pas venue uniformellement, mais sécurité avant tout, par rapport à la situation qui pou est comme insécurité en bas de mon ça pousse pour gens dire, est-ce qu'ils sont capable de déplacer, et répondre à la question juge là. C'est un ensemble de questions, un ensemble de débats que a fait pour nous dire nous, dans quel niveau que je dis, hein, justice peut tomber à travers des tweets, à travers des textes, alors que si y a des formes qui sont tracées pour dire Mais comment ça a été fait, je posé une question pour que l'autorité judiciaire dans un dossier comme ça, qui est très important. Même tant qu'on cache Stéphanie Modestien, nous souhaitons les commissaires aient été récemment, mais l'avocat dit qu'on ça Stéphanie n'est pas informé de ça, c'est à travers les résultats qu'elle a ça, et ça veut dire que je dis, il y a une faiblesse dans la justice, dans un ensemble de dossiers. Pour nous dire des Ivénes, il y a le dossier, toujours je ne peux pas regarder, mais on garder avec le dossier Stéphanie, je ne dire, qui je dis là... ki ale pou lè kèsyon e, komise gouverneur ma poto prenslan, Jean-Edouard Guillaume, nan de skandal de korupsyon, e jò kem toujou di ansam avèk ou, korupsyon an, fòn bata kon lè nan peyan, e nan, nan, nan bwa l'Etat, paske jò di an, sin bezwe ou Haiti, miyo demè, sin bezwe ou nouvel Haiti, pou wè mè sa nou koman se fè, se mè ne bata kon kèsyon korupsyon an nan bwa l'Etat yo. Trè bie mbèz. Gon batay ke mbe dam yo atrave minisèp kondisyon fòm ak doa, fòm toujou ap tante fè atrave repindik Se chache doa famyo, se chache l'ekite pou me damyo e integre sou administrasyon publik lan, integre l'aktivite sosyal, kiltirel politik ane dan peyi ya, men malouzman, mpense a fe Stefani Mondesteyan son souflet pou me damyo nan batay ki ap mene, logon fam, mkite diretris adjouen ona, ken mkone ona ki fe koleksyon ansam de la jan, ti maleve ki pi bayo, nou kone ki nan faktori kak touche avèk a vil pri pwanda y ap bay vi yo, y ap bay san yo. L'ajans apare tou devine jwen yo, nan l'ajans ki yo di yo bay pou asyrens ke patron yo pren sou yo. Malezman l'ajans al tou jwa jwen, de senater, de depute pou regla afer pa yo, den zom nan afer ki nan elit ekonomik pegya ki regla afer pa yo, men ti pegyan ou pasan ven. Nan ka direktris adjwen la, li lè dan pil pou mèdame yo nan dimonsyon, joun fèmise kont eksemblèz, pou gade wè se an ba yon kache ney. ke direk dis nan. Oblije kache pou proteje vizaj li pou moun parwel. E talè, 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 zirete la, rete la, rete la. Msonje, e pandan sa vin nan tekmen babliye, esko sonje ansen zetri se a es nan madame Edwin Toton? Edwin Toton msonje ke... C'était le juge Jean-Henri Morin qui t'a instruit aussi en enquête mm -hmm. dans scandale dans le CAS, qui s'est quest l'assistant social. Je me suis dit qu'après deux ou trois invitations que le juge a fait et dernière invitation que l'a répondu à la, la question juge la. alors Jean-Henri Morin, juge Jean-Henri Morin qui était un AC10, qui parle pas et qui demandait demandé avec les policiers qui étaient dans l'espace, qui étaient hors de dépôt pour arrêter Mme Edine Toton. Je me suis dit que j'ai regardé une petite vidéo, une petite photo. Pendant que policier qui prallait avec madame Edwin Tonton, Likembemel et où ouais, est madame Edwine Tonton te gain encore alors complet en forme de corsage et femme alors complet femme veste veste exactement moi mm -hmm. j'étais ton gilet bleu où ouais, je que la lever et, et veste là pour capable barrer visage lui pour la presse et médias et la le visage lui moi même moi dis clair pour que ça pas arriver non, pour que ne pas que nous honte pour que ne pas dire nous comme si que nous pas la presse fait travail li, eh ben, une c'est pas fouiller mais nous l'état illégal. C'est ce pas voler l'argent l'état, c'est pas faire corruption parce que sinon, dès vous faire corruption, on a volé l'argent l'état. ou prend l'état comme je crois le papa, ou prend l'état comme on va aller. C'est comme quoi c'était bien maman à papa, tes qui t'est pour, vous. Eh ben au fait carré à barrer visage ou vous faites fait carré mettez cachené parce que je dis en là, moi dis ça, bata contre corruption en dedans boîte l'état, faut nous commencer menel. On avance là. très bien. Très bien Blaise. Nous voulez que chaque monde qui n'a administration publique la, ou administration privée connaît ça ouh honnêteté dignité au monde il pas de différence à la virginité en femme ou a perdu une seule fois une seule fois seul foi, ou a perdu ça que ouais. depuis tu ou es crédible une fois tout le monde est crédible y était y bonne valeur y était bonne importance avec crédibilité que tu as gagné une fois que tu commets une bêtise dans que soit institution côté tout le monde prend pour pas sérieux c'est ça que m'a dit E, ke, ki, ki te sete madame edwin tonton, ki te barifigil ou gen te pa moun nan sosyete a deja paske yo kenbe ou nan skandal. Korupsyon yo kenbe ou pa mi moun ki ap vole an de peyi nan peyi an administrasyon publik lan, ki empese moun ti si moun yo an lekol yo di an, ki empese gen sekimite nan peyi a korupsyon ot menen kote nou ya si ansam la jan ki te gen nan trezor publik lan, te fe salde de fe nan trezor publik lan, yo di ansam de problem ki nap konfonte la ou, nou prap la dan Se menm jan, pou mandap modesten, konbye ti machan, konbye ti ouvriye, ki te gne lajè ou nan lona, ki kontroubye, wè? Ponso ke, se lajè asirans yo, ki patron yo, mou kwe toutan nou an paket go mouvman ka fèt an li dan peyi ya, ouvriye tekstil yo, exact, yo exact, se exact, asyret lona, lajè lona pa jem vin jwen yo, ponso ke, yo pa go palto, yo pa go palto, yo pa gen go maket, yo pa senater, Yo pa depute, yo pa pal konstruy fem, yo pa pal konstruy chen lotel, ou nan pa premet ke l'ajan yu ve sou yo. Bon, lote direktris adjouen nou institisyon kon sa, ki souvan gon paket skandal korupsyon kap fet la dal. So a negyo ki direkteur, ou bien sekreteur, ou direkteur adjouen, yo anten yo pou baye kob la, nan pot la, pou yo pase sou kote nan fenet la, pou yo prik an payo, pou se se sou kondisyon sa ki yo fel. Majorite go la, jen ki adjouen lot moun, ke l'ajan pata dou adjouen, Se direkta yo, se administrasyon lona ki entan pou fèr okota da sou ap chèche wap joun yo se aksyonè nan sam de bizisnè ki, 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 ki prete l'ajan, ki pa jom remètyo. Mm -hmm. Ou bie, moun ki prete l'ajan, li fèl sou koshyon ak yo. Monsè, wap prete, map vin la son form, kom se senatè, kom se deputè, map prete an 3 milyon nan moun, monsè, wap, wap gon milyon la den. Wap gon milyon la den pou fè ti bagay yo, pa an ba. Lè sa al vin yon, ansèm asyre yo, ba la parye sou yo vwey. E, de tout fason, kom moun de stresse de pati, sefani, otomatikman an tou di, nan rapor IRCCA, nan, nan dimensyon kote omete la, li revele vre, li revele vre. Mm -hmm. re si, ou te nou institisyon, ou konon te bien dirije, menm jan la blez, administrasyon men sat nouvel, mm -hmm. nou konen nou fe yon bon administrasyon, nou bien administre, e, si le directeur a dit monsieur Gombala qui parle là, là nous et la justice soit pour commissaire du gouvernement je ai mm, de vous Guillaume de nous de vous mahon des faire pour mahon mm, pour tout rendre tête coupable parce que vous mm, estimez qu'on pas gain assez de bagages qu'on vous prouver de ce que vous avez. pas ça vrai l'air le, le bagage comme tu as dit trouvé est-ce que c'est est-ce que un drôle de coïncidence que C'est dans moment que Stéphanie a eu l'invitation d'ouvrir et port votre presse. C'est un moment ça pour le taguer voyage, pour le quitter pays. Ou dis-moi, est-ce que c'est son voyage d'affaires, est-ce que son voyage familial, peut-être est-ce que son voyage question santé. Nous, on a questionné tout ça. Mais qu'on a là, Mais qu'on a C'est qu'il y a tout. Oui, frère, oui, frère. Si c'est question de santé, mais son voyage d'obligation de santé ou bien d'obligation familiale, c'est avec paquet. C'est déconseillé avec paquet à la cellule. C'est paquet qu'a bali. E, otorizasyon, sil ka soti, pabliye, se, se te trez, se trez, ou bien, vintwa, se te vintwa, vintwa yo aretel, yo aretel vintwa. Mwen kwa sa, mwen kwa sa. Kajou, kajou avan, odisyon, kou ni alot konsiderasyon ken ka fe, pwoswe, nou e gom paket lot moun, ki nan kat dosye sa, ki a kritike kompotman travaye de la presyo, ou bien jounalisyon, pwoswe, gen gwo diferanswi, an travaye de la pres, e jounalist. Mm -hmm. Donc nous attendons pour nous faire, pour nous faire, pour nous faire, pour nous faire différence. Ce n'est pas tout le monde qui a travaillé, non presse à qui c'est journaliste. Exactement. Il y a quelqu'un qui a fait différence à. Et, qui critiquait, qui dit que la presse en général, et journaliste yo, yo transformé studio radio yo en tribunal. Yo tout fait jugement yo. En pile dans yo tout, yo fait qu'on essaie à travers traver médias sociaux, ou bien à travers radio qui attendait yo l'invitation. Est-ce que madame Stéphanie Pate, pate, moun desen li pat fè pati, moun an fwa par ke potoprens pat voye invitasyon formel bali ki fèl de a fèt a tatiboul de ki te peyi ya. Pè e se de se, de, se de dan le kulis ke jen bagay la, li konen piye le kamare, epi le tapre tri, tri, tri. Pè se lwa avokal, se biye ke l de gen, son biye ale etou ke liye. Ki l el tapre toune, eske l tapre toune, ou ka jen biye ale etou, ou pe di la jan, ou pa re toune. Gap pil nek ki fel kon sa. Sabote, <malt> yo fe alè, wafetounè yon. Yo fe alè, wafetounè yon. Yo di yo pa barè yon, ki yo pe di kombo tiker, sa pa pre ti yon sou yon. Me yo e pa nye, yo de prizon ki yo pa pral fe ya. An dwe egzak, an dwe ekzakou, wak fe lè Vincent. Komanse meni justice, komanse direkter YLCC. Ebe, li patman kolimate e komise gouvernement, wou detande lè. Li patman kolimate e juj, wote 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 Li tou li pa la, avokal di li pa la. Se vizyon konferans. Pon y a madame Stéphanie Maudit-Saint-April nan vizyon konferans tout. Pon se l de genye obligasyon pou l de pati ki te pe ya, pou l tal regle zafè santé ou zafè familial. Li pou konfini regle sa la pregle ya. E pi Haiti pa bon, ta pretounen Haiti de vizyon konferans. Se l ak fe, ansem de moun ki epengle nan rapor ILCC ya. Yo ta de genye interdiksyon depa ki ren publik kouk pou msa yo. Mm hmm. malgre komisyen gouvernement wadouk mwen slan. Je dey gyoum, li di ke l dey gen interdiksyon depa ki, ki te yon kachet. Wafè la loa. Se pa abi wafè. Ensam de mounso yo wakijan ki yon important non dosye, se si gen interdiksyon depa apou yo, ke tout moun konen ki yo gen interdiksyon depa. Mounso yo pa moun kapase mounso yo pa kapase mèm nan fè net pou yon alè yon lòk kote. E san, la jwesis vèzoun fè bagay yo, pi kler, pi pwa, pi kling, aji, Ou yo vini pou yo vini pou te te tityo pou la justice tande yo. Si yo koupab yo bral nan prizon. Si yo pa koupab ya pretonen la kay yo. Mwenm se la miye, se la miye, se la miye, sa fè ma pkestyone sa ansama ave koup m dike eske madame Mondeisten, Stéphanie Mondeisten, ki je di ya trouve na pa ke Bordeaux-Presse ka riponke sou komise gouvanem Mordeaux-Presse nan? Eske nan voye aske lte ap fè nan dat ki te 23 et novem nan? Eske, fo... eske formelman li pat jenevitasyon d'ouvan pa kè ya pou jounen lundi 27 novem nan, ou di mwen avokal di lè la mèt Efezien Joassin ki di yo pat kon sa, pat gen ente fèt formelman e ke se atraver de rezo sosyal tout sa yo, e mwen wè ke majorite nan moun yo, swa o nivou de rapor ULCC, swa o nivou nan dosi asasina prezident jounel Moïse lan, yo lèn, yo kulpabilize la presse, Et ils critique mm -hmm. faiblesse qui est dans la justice là. Tu ça m'a bien oui? Ils a la presse parce que c'est la presse qui au même qui bat information, qui vient dire si, mais si, mais ça. Alors que y a que problème non. C'est dans la justice que le tailler. Pas prend défense corporation so presse à ce pressac qui me donne Je crois so en désir. Vous dit que normalement que quel moun mon dans les médias ou qui se travaille la presse? Et qui ont différents de journalistes professionnels que mm -hmm. nous, même si on a mis cette nouvelle, nous, pour mm -hmm. nous, c'est un travail professionnel parce que nous ne pouvons pas faire c'est humainier mais nous avons gardé ce qu'on a fait, un travail professionnel. Qui mm -hmm. voulait me mm dire -hmm. avec ça Par exemple, un, regardez bien. Journalistes, en font nouvelle nouvelles. Ces nouvelles, elles ne font pas. Vous comprenez dire mm -hmm. Nous mm -hmm. n'avons pas créé nouvelle. de, là, ici, là de nouvelles. la suite, nous avons mis cette nouvelle. Nous n'avons pas un channel nous n'avons pas un média qui a fait sensation. Mais vous, vous n'avez si que n'a femme questionner justice en même temps oui? pendant mmh. que m'a questionne travail à la presse en tout m'a la justice en même temps oui? par exemple si que gain capable de forme on méthodologie on processus de procédure on mécanisme ki di me koman ke otorite judisyeyo so a traver komisey governmen, ou di me a traver de juj, kap instwi ou ansam de dosye, kap mene ou ansam de dosye, ge de moun ke yo evite naka reyo oube devan yo, si ke la justis di, me koman pou sa fet, mwen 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 pou ke yo respekte sa ki di ou nivou de la justis. Legalman, jok ke pou sa fet amdou pou respekte. Mwen mwen se vwe ke Sa ka rive, me diya sa, a traver de kontak ke l genyen, a traver de souz ke l genyen, li jen informasyon an, li getan lage primer lan, li mm -hmm. getan lage e, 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 informasyon de premier meyen, me avan men pou lage informasyon de premier meyen, mwen kwe ke, fa otorite judisyer yo, yo menm tou, yo fet travay legal lan. Wap mm -hmm. evite bles, wap vwe jokke la loaman de pou bon evite lan, Inviter le ça. respecter la mm -hmm. forme, respecter le principe. Lan. Parce que je regarde tout ensemble de monde, soit dans le rapport l'ULCC, ou dans si le dossier assassinat président, en pile, il y a presque les mêmes même prétextes, même prétexte pour dire que oh, c'est à travers les médias, à travers les réseaux sociaux, ils apprennent que qu'ils ont une invitation, mais ils ne sont même pas au courant.